Bonsoir téléspectateurs, bonsoir tous les auditeurs. Keseswa kote w ye nan lemond antye, keseswa kote w ye nan peyi Dayiti, mwen salye w. Na va eskize m d'une manière à ce que nou k wè mwen pa lage videyo konsekitif. Se pa fòt Pè Zòzòt pou TV, se pa fòt mwen. Alò, mwen la, m ap travay de konsè pou ke m wè kòman mwen ka lage videyo ki gen rapò avèk le pèp ankò, ki se sen mwen, ki se zanmi mwen, ki se fanmi mwen, ayisyen. Ok, pèp ayisyen, mwen retounen pou m di nou sèlman sa ki gen rapò avèk inisyativ Joe Biden. Sa ki gen rapò avèk inisyativ Joe Biden nan, fòk nou trè vijilan, fòk nou trè veyatif nan mouvman sa a. An se ki konsèn de inisyativ sa, pafwa peyizan an, peyizan kapab vann tout afè l, tout mòso tè li genyen, tout ti bèf li genyen pou ke li antre nan inisyativ sa. M ap swete nou trè vijilan malgre nou dans l'obscurité, malgre peyi an pa nòmal, malgre n ap soufri, gen sa k rele chomaj ki andire peyi nou, gen maladi k ap maltrete nou. Rete solid. Rete solid pou ke nou pa arive vann tout ti byen nou, tout sa ke nou te genyen pou n ale Ozetazini. Mwen di nou sa, se paske mwen menm se pitit peyizan. Ok, se yon reyèl plezi pou ta kite peyi a wi. Poukisa pou ta kite l? Se paske nou pa genyen yon gouvèneman k ap panse pou nou, se paske nou pa gen sa k rele lamanjay. Ebyen, inisyativ sa, li sou pye. Men, anfen, kòman anglè a ta di, so sorry. Mwen pap vle pou nou depanse tout sa ke nou genyen epi nou pa arive ale Ozetazini. Ebyen, ou konnen kòman sa a rele? Lè w te vann tout ti byen w pou w ale yon kote, ou vin pa ale, kounye a ou vin dans l'obscurité, ou vin nan fènwa nèt nan mo kreyòl lan. Ok. Chè patriyòt, motive. Mwen menm, mwen ta renmen ale Ozetazini tou. Pa gen yon moun dirèkteman k ap jwenn pasaj pou l ale Ozetazini pou l pa ale. Wi, pou m ale Ozetazini, mwen ka defini tout strateji qu'il faut. Se pa vann tout byen mwen genyen. C'est une vaine spéculation. Medam e mesye, byen antandi, se Pè Zòzòt Enfo TV. Pè Zòzòt Prod TV. Mwen swete nou pandan m ap ba nou bon nouvèl epi ki rete avèk nouvèl, abòne avèk chanèl Pè Zòzòt la. Abòne avèk chanèl Pè Zòzòt la pou plis enfòmasyon. Pa bliye abòne. Epi pataje videyo yo s'il ne faut, s'il fò plèzi. S'il fò plèzi pou ka jwenn tout videyo ke n ap lage yo, rete branche. Pè Zòzòt Prod TV. Se zanmi paw la, mwen pa konn kote m sòti. Men trè byento mwen genyen Kannaval Pè Zòzòt Pro TV, mwen pral balanse, ebyen, se nan studio m prale trè byento la a. M ta swete nou menm ankouraje Pè Zòzòt Pro TV pou plis enfòmasyon. Epi, Pè Zòzòt renmen nou tout. Nou te pran tan nou pou nou te gade Pè Zòzòt Pro TV. Mwen di mèsi pou sa. E pa bliye abòne chanèl Pè Zòzòt la. Mwen renmen nou anpil. Bye bye tous les auditeurs, tous les téléspectateurs. Tout sektè dyaspora nou yo, nou di nou mèsi paske w te pran le tan pou gade Pè Zòzòt Pro TV. Bye bye. Dakò? Mèsi, orevwa. Kraw!